What's up, y'all? It's your girl Gitan back avèk yon lòt video. Gitan back avèk yon lòt video. So mwen back. So la nou ka wè, so la nou ka wè yes. La nou ka wè no. Ok, tout kesyon ke mwen pral poze yo, nou ka wè, nou wè deja. So, tout kesyon ke mwen pral poze yo, m gen 10 kesyon ke mwen pral poze tèt mwen. Si ke mwen fè l, m ap di yes, e m ap esplike nou poukisa mwen fè l. Si mwen di no, m ap esplike nou poukisa mwen pa fè l. Ok, so, premye kesyon an, nou ka wè kesyon an la, so men yo. Oh, nou pa wè, nou sorry. Men ni, wè kesyon an ba, so, m pa konnen si nou wè l byen. Kesyon an ba, so, m just pral poze tèt mwen 10 kesyon sa yo. Si ke mwen fè l vre, m ap just di yes oubyen no. Ok, so nou pral pati pou premye kesyon an. Premye kesyon an se, ki premye fwa mwen te fè ti bo? Ki premye fwa mwen te fè ti bo? Yes. Mwen fè ti bo. Premye fwa mwen te fè ti bo, m sonje, ki laj m te gen lè sa? Lè sa m te timoun, timoun, yon ti fi ki te bo mwen, guys, yon ti fi. Yon gwo moun, li te pi gran pase m lontan sa, li te ka manman m, you know. But li te renmen m, e pa tankou renmen pou mennaj non. Li te just renmen wè m, paske mwen se yon moun ki, depi m timoun, m respekte tout moun, e sa k fè tout moun renmen m. M respekte moun, mwen pa maledve, you know. Tout sa w di m fè, m ap fè l pou ou, you know. So, li just bo m, li bo m, tankou pa konn wè lè yon moun renmen yon timoun, li bo l, konsa. Sa se premye ti bo m, you know. M pa ka di sa se mennaj mwen li te, but mennaj mwen, you know. But sa se premye ti bo m mwen te fè depi lè m konnen mwen la. Ok, so, sa se premye kesyon an. And then nou pral pati pou dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an se, èske ou poko janm vòlè bagay moun? Dezyèm kesyon an se, èske ou poko janm vòlè bagay moun? No. M pa janm fè bagay sa. Rezon ki fè ke mwen di no, mwen pa konn vòlè bagay moun, si ke mwen bezwen yon bagay, m ap mande moun nan li, you know? M pa pral tankou m wè telefòn nan la, m pran telefòn nan, m vòlè l. M wè kòb lan la, m vòlè l. M pa nan stil sa. Si m wè telefòn nan la, m bezwen telefòn nan, m pa gen telefòn, m ap di moun nan, ou konn, ou ka ban m telefòn sa, m pa gen telefòn. Oubyen achte youn pou mwen. Si m wè kòb lan la, m ap di a m bezwen kòb la wi baz. Si se yon zanmi m, oubyen mennaj mwen, m ap di baby, m bezwen yon ti kòb la wi. Men m pa pral retire l san ke l pa konnen, you know. M pa renmen sa, mwen se yon moun ki vrèman, vrèman respekte afè moun, m pa manyen afè moun, you know. Depi mwen timoun, m pa janm nan bagay vòlè. M konn wè timoun, lè w timoun vre, lè w timoun, ou konn ou pa konn anyen sa w ap fè a. So, lè timoun, lè moun nan piti, so li just ap vòlè ti bagay, you know, bay manman l. Pa gen moun ki pa fè sa. You know, sa tankou bay manman m, ka bay manman m, m just pase pran l. But, tankou antre kay moun al vòlè, m pa fè sa. Mwen pa fè sa, e sa k fè mwen di no. So, nou pral pati pou twazyèm kesyon an. Twazyèm kesyon an se, lè w te piti, ou te konn fouye dwèt ou nan bagay moun? Non, lè w te piti, èske w te konn fouye dwèt ou nan bagay la, moun lakay ou? Yes! Yes, mwen te konn, yes, mwen te konn fouye dwèt mwen nan manje frè m. But, ou konnen, si lè w lakay, manman w fin fè manje, manman w di konsa, men al pote plat manje sa ale, tankou men manje a, wi. Manman w di konsa, al met manje sa sou tab la pou entèl. E then ou menm, ou bezwen manje, ou poko manje, ou gentan, manje a poko separe. Ou pase ti dwèt ou, ou pran zengle l, kwip! Yes, mwen te konn fè sa, you know, m te konn fè sa. Sèl lakay mwen. M pa manje kay moun, paske m frekan, you know. Nan sans sa, m frekan, m pa manje kay moun. Paske m pa renmen lè moun ap vin di m, oh, mwen te konn ap ba w manje. Sa, m pa ladan l. Se sa k fè m pa manje kay moun, you know. M manje sèl lakay mwen. Si m al kay zanmi m, m ap manje. But tankou si veye plat kay moun, mwen pa fè bagay konsa paske mwen pa renmen l. E sa k fè mwen di yes pou sa, paske mwen te konn fè l vre, mwen te konn zongle manje frè m nan. Avèk sè m yo tou. You know, lè yo voye m al met manje a sou tab la, m zongle l. Pa gen moun k ap wè si m zongle l non. So pa kont mwen pou sa, paske nou tout te konn fè l. Depi w te pase timoun, you know, ou te konn zongle manje moun. Pou jis kounye a, depi frè m nan met manje l la, m wè manje a, m renmen l, m anvi manje ladan l, m zongle l. So, kounye a nou pral pati pou katriyèm kesyon lan. Katriyèm kesyon lan, se, ou poko janm twonpe mennaj ou? I can say yes. Yes, mwen twonpe mennaj mwen, but e pa pou moman sa la, ok? So, sa se lè mwen te Ayiti. Rezon ki fè ke mwen di yes. But pou kounye a, no. But oparavan, yes, mwen te konn twonpe mennaj mwen. Mwen te konn twonpe mennaj mwen anpil. You know why mwen te konn fè sa? Paske m pa t gen yon sèl mennaj wi, ok? Lè mwen te Ayiti, lè mwen te Ayiti, mwen pa t gen yon sèl mennaj. M pa t renmen yon sèl mennaj paske m gentan konnen ke m met nan tèt mwen, moun sa p ap gen yon sèl mwen menm vre, you know? E sa m te met nan tèt mwen. E pa fòt mwen, e pa manti vre, li pa t gen sèl mwen menm tou. You know? M oblije gen nenpòt, m gade m te gen yon sèl kou, guys, mwen te gen 4 fi. 4 mennaj fi. So, m pa t, you know, m te oblije fè l paske si m te rete avèk youn, li t ap twonpe m. You know, li t ap fè vye bagay sou mwen ke m pa t ap konnen, and apre m ap vin konnen. E sa k fè ke mwen di, mwen te konn twonpe mennaj mwen lontan. Se pa kounye a, kounye a mwen gen yon sèl mennaj, mwen te yon sèl mennaj. Paske lontan, se bagay lontan, lè w te jèn, bagay sa yo. Kounye a ou kòmanse ap antre nan laj, ou kòmanse granmoun. Gen de bagay pou w pa fè, gen de bagay pou w ap reflechi kounye a, w ap reflechi yon lòt jan, ou p ap reflechi menm jan ankò, you know. E sa ki fè mwen di yes, ok? So, pou kounye a la, m pa twonpe mennaj mwen ankò. Mwen vrèman sensè, ok? So, nou pral pati pou senkyèm kesyon lan. Nou pral pati pou senkyèm kesyon lan. Èske w te konn dòmi deyò san moun lakay ou pa konnen? Yes. But nan sans ke mwen di yes, mwen te konn dòmi deyò, moun lakay mwen pa konnen. E pa dezòd m te dezòd pou sa non. Rezon ki fè ke mwen te konn dòmi deyò tou, e nan apre, m ap di yo, men pou ki rezon ke m p ap ka vin lakay mwen. E poutan e pa vre, m al fè dezòd mwen. So, m te konn al jwe, m te konn al jwe, m konn al jwe foutbòl, and then m al jwe nan stad lan. M te ka vin lakay mwen. M te ka al lakay mwen. Men m pa pral lakay mwen, m al dòmi ka mennaj mwen, you know. M al dòmi a mennaj mwen. So, m al dòmi a mennaj mwen, and then, pou yo menm, m di yo konsa ke m p ap ka vini, m ap dòmi nan stad. E poutan e pa vre. Mwen dòmi ka mennaj mwen. M dòmi ka mennaj mwen, so lè m di yo, m konn di moun lakay mwen, m ap vini, m al jwe, yo konnen m al jwe, paske yo konnen m jwe foutbòl. M di yo, lè m al jwe, mwen di yo ke m al jwe. M make sure ke m di yo m al jwe. And then, lè mwen ka vin lakay mwen, poutan m pa al lakay mwen, mwen di ke m p ap ka vini. M ap dòmi nan stad, m pa ka jwenn bòs, paske ou konnen bòs stad yo, lè ou prale bò lakay lan, li vrèman difisil nan yon sans. Se sa k fè ke mwen te konn dòmi deyò san ke yo pa konnen. So, kounye a nou pral pati pou sizyèm kesyon lan. Nou pral pati pou sizyèm kesyon lan. Sizyèm kesyon an se, ki pi gwo manti ou bay moun lakay ou deja? Wow. M ka di yes. M bay anpil manti, m bay kèlke manti, you know. Yes, mwen bay yo manti. Ki manti ke mwen bay moun lakay mwen? Ok, so, mwen te renmen fi. M pa t janm di yo sa. Mwen te toujou ap di konsa. Ou konnen, mwen te renmen fi, m pa t janm di yo ke, yes, m renmen, m toujou ap di konsa, wi, m gon mennaj gason, bagay sa yo, e poutan e pa vre, ok? Lè yo panse ke mwen te gon mennaj gason, e poutan m pa t gen mennaj gason vre. Mwen te gen mennaj fi. Yo te panse ke mwen te gon mennaj gason, e poutan se pa vre. Sa se pi gwo manti ke mwen fè, m pa t sipoze fè. M mande eskiz pou moun, pou frè m ak sè m yo, ke m te konn ap bay manti, you know. E m panse ke y ap eskize m tou, so, e sa k fè ke mwen di yes lan, paske m bay manti vre, you know. M pa renmen bay manti, m renmen klè. E sa k fè ke mwen retire tèt mwen nan klozèt lan pou m ka viv byen. Paske lè mwen te nan klozèt, mwen pa t ap viv byen, mwen te yon ti jan krent pou m pa fè kèlke de bagay, videyo, sesi sela, fè foto a mennaj mwen. You know, kounye a m relax, m ok, paske tout moun konnen. E sa k fè ke mwen di, mwen te konn bay manti. Yo te panse ke mwen te renmen avèk yon gason, mwen te di yo m renmen yon gason, e poutan se pa vre. Mwen renmen avèk yon fi. Yes, so nou pral pati pou setyèm kesyon lan. Nou pral pati pou setyèm kesyon lan. So, èske ou konn derespekte moun lakay ou? No. Non, mwen pa janm fè sa. No, no, no. Èske ou konn derespekte moun lakay ou? Non, mwen pa janm derespekte frè m avèk sè m, even though papa m, you know. Mwen pa janm fè sa. Mwen respekte tout, yo tout. Even though menm ti frè m nan, mwen respekte l paske l respekte m, you know. So, alevwa pou gran sè m, gran frè m, you know. Mwen gen respè pou yo, mwen pa janm derespekte yo, di yo fout ni mèd, you know. Pa janm fè bagay konsa paske yo deja pi gran pase m. Even though fanmi m, m pa janm derespekte fanmi m, you know. Even though zanmi m tou, m pa janm derespekte yo, you know. So, mwen gen respè pou tout moun ki ban m respè. Depi respè w la, ou pa gen respè pou mwen, of course, la w ap vire ke pye a devan tèt mwen, you know. E sa k fè, yo respekte m anpil, e m respekte yo plis tou, you know. M pa janm derespekte moun lakay mwen, mwen toujou rete yon limit ke a respè, you know. So, nou pral pati pou uityèm kesyon an. Uityèm kesyon an se, mennaj ou konn vin dòmi lakay ou? Yes. Yes, baby konn vin dòmi lakay mwen. Vire tounen. Bon, m sonje l la, m pa ba manti, m vrèman sonje li, non. M sonje l anpil, cheri. So, li konn vin dòmi lakay mwen, fè semèn, 2 semèn, so, like, whatever tan l vle vin fè a, li, pòt la ouvè pou ou, cheri, you know, kabann nan pou ou, you know, fè sa w vle. So, mennaj mwen konn vin dòmi avè m, li konn vin lakay mwen, fè 2 semèn, 1 semèn, si l vle fè mwa, l fè mwa, li vle fè 2 mwa, 3 mwa, sa l, jou l vle fè a, mwa l vle fè a, l fè l, you know. Sa se kay li, you know. So, yes, mennaj mwen konn dòmi lakay mwen. Mennaj mwen konn vin lakay mwen. But, m pa ka mennen nenpòt moun nan kay sa, non. Hey! Mwen pa ka mennen nenpòt moun nan kay sa, paske y ap met moun sa deyò. I don't know why. So, nou pral pati pou nevyèm kesyon lan. Nevyèm kesyon lan se, ou bay mennaj ou manti deja? Yeah. M ka di yes or no, because, okay, I can say yes, I can, m ka di yes, m ka di yes. Pafwa m bay ti mennaj, m ba mennaj mwen manti, you know. E pa tankou manti, tankou ki pou ka kraze relasyon, non. Tankou, ok, ou konn di, ou pa fè yon bagay, epi nou plede, ou di nan, apre yo di, mwen k fè li, you know. E nan sans sa ke mwen di yes lan. M pa renmen, tankou m pa ba mennaj mwen gwo manti, you know. M pa nan bagay sa. Mwen vrèman sensè avèk li. Depi m fè yon bagay, m ap di yes baby m fè l. Si m pa fè l, m ap di non baby m pa fè l. So, m pa bay mennaj mwen gwo manti, you know. M pa renmen bay manti. M pa renmen sa. E sa k fè m pa renmen moun ban m manti. M renmen moun ki klè ansanm avè m. Si w fè yon bagay, di baby, Guy, men tèl bagay, men tèl jan. M pa nan bagay, you know. M pa renmen bay moun manti. M pa ladan. M pa viv nan manti, serye. But m konn bay baby ti manti tou piti, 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 piti. Se pa gwo manti. Tankou si m di, baby, m t al nan telefòn ou an. Si baby di m t al nan telefòn ou an, baby di m t al nan telefòn ou an, m di non, m pa t ale non. E poutan m t ale. So nou pral pati pou dizyèm kesyon lan. Nou pral pati pou dizyèm kesyon lan. Dizyèm kesyon lan se, èske ou mete fi? Èske ou mete fi nan vi sa m ye a deja? Yes. Yes, mwen mete, m gade. 1, 2. But gen youn, m pa t fin si ke li pa t ladan vre, you know? M pa t fin si ke se mwen menm ki mete l ladan l. Paske gen de bagay li te konn fè m, m pa t, mwen te vin, you know, m konn sistèm nan deja, m ap gentan konnen ke kiyès ki pa ladan l, kiyès ki te ladan l deja, you know. But, li menm, m mete l sou standby. Twazyèm moun sa, m mete l sou standby, m p ap site non. E m p ap site non okenn moun. Mwen mete l sou standby, li tankou yon moun ki te konn fè sa deja, e li t ap fè sèl. Ou konnen gen anpil fi ayisyèn, yo ladan l, yo toujou an kachèt, like, e lè w al avè, nan relasyon avè yo, oubyen ou renmen avè yo, e lè sa w ap konnen ke yo te nan bagay sa, ok? So, de moun, gen de moun, se mwen menm ki mete yo nan vi sa, ok? Nan sans m di vi an, like, renmen avèk fi, non, e pa renmen avèk fi, non. Tankou, mete yo nan vi, like, you know? Se mwen menm ki mete yo la. But gen youn nan de moun sa yo, se mwen menm menm ki fè l konsa. You know, li renmen m, lè m te Ayiti, li renmen m. Ok, mwen renmen ansanm avè l, and then m montre l ke men kòman yo fonksyone, men kòman this, men kòman that. So, yeah, but dezyèm moun nan, se mwen menm ki mete l nan vi bagay sa yo, you know. But li te renmen a fi deja, li potko janm nan vi bagay sa yo, you know. But, you know, twazyèm moun nan menm, petèt mwen ka di li te nan sa deja, m pa t konnen. Paske yo konnen fanm ayisyèn yo toujou ap fè yon pakèt bagay an kachèt, e moun pa konnen, you know. Petèt m ka di konsa ke, yeah, se mwen menm ki mete l, non, se pa mwen menm. So, yeah. E rezon sa ki fè ke mwen di yes, mwen mete 3 moun nan bagay sa deja. Tankou nan vi fi a fi deja, so yeah. M fè sa. Non, m mèt di, yeah, m mèt di 3 vre. M mèt di 4. 4. M mèt di 4. Mwen k mete yo nan vi sa. But gen 2 nan 4 lan, se mwen menm menm ki mete yo nan vi sa. You know? Yo pa t janm fè bagay sa yo, se mwen menm ki fè yo bagay sa yo, you know? But, mwen te fè l byen tou, paske yo toujou pale avè m. Si m pa t konn fè l byen, yo pa t ap pale avè m. M pa t konn fè yo mal, m pa t konn fè yo kriye, you know? So, yeah. So, e la nou pote pou dizyèm kesyon lan, e sèl sa mwen te pote pou nou, mwen te vin pataje avè nou. Yes or no? Kisa mwen fè, kisa mwen pa fè. So, m panse ke m ap pote lòt videyo pou nou, e m ap pote plis, plis videyo pou nou toujou. Chak jou mwen sipoze lage yon videyo. But, mwen gen pou m fè yon giveaway, so m ap fè nou konnen kilè m ap fè giveaway. DCV m ap mete videyo lan, kilè m ap fè giveaway lan. So, ret branche, paske DCV m ap mete giveaway lan, sa k pral pase nan giveaway sa. So, pa bliye, ou menm ki ap gade videyo sa, si w fèk vini sou channel Guy an, pa bliye subscribe channel an, and then peze ti klòch lan pou chak lè mwen lage yon videyo, pou ka wè sa ke mwen lage an. Share li avèk zanmi w, voye zanmi w vin subscribe channel mwen an, abòne nan channel mwen an. Voye yo subscribe channel mwen an, like, comment, and then Guy ap pote more videyo pou nou. Bye!.